Hello, hello! Mwen salye tout bèl moun mwen yo. Pou ou menm ki poko konn non m, ebyen non pa m se Roseline Labranche. Sou chanèl YouTube sa, nou pale de fanmi, nou pale de biznis, nou pale, nou poste videyo de kòman pou pran swen cheve natirèl ou, e nou poste videyo resèt manje osi, e anpil lòt bagay. Men bi vit ti bout videyo sa, se pou m kapab remèsye tout fan mwen yo, ok? Mwen remèsye tout fanmi mwen yo, mwen remèsye tout zanmi mwen yo, mwen remèsye zanmi fanmi mwen yo. You guys, nou tèlman sipòte m, mwen apresye sa anpil, malgre mwen poko atenn objektif lan, paske objektif lan se gen 1000 abone, ok, 1000 subscribers, avèk 4000 watch time per minute. 4000 watch time per minute, sa vle di nan yon ane. Donk, pou le moman, mwen gen de 88 subscribers, e mwen gen nan 1500 watch time pa minute. Men san nou menm, guys, mwen pa t ap ka rive la. E men mwen poko rive kote m vle rive a, paske mwen gen 88 subscriber, e m bezwen 1000. M bezwen plis toujou, wi, men m ap try, m ap eseye pou m kapab gade kòman mwen ka fè 1000, kòman mwen kapab gen 1000 subscribers sa yo, avèk 4000 view, watch time pa minute, epi pou m kapab atenn objektif nan en an, avan, oubyen avan en an tou. Then apre sa, m kapab fokis sou lòt plan. And m ap di nou mèsi, mèsi tout fanmi m yo ki toujou pataje videyo m yo ak zanmi nou. Ou konprann? Nou sipòte m anpil, nou pataje videyo sou WhatsApp, nou pataje videyo sou Facebook, e nou voye yo nan Facebook Messenger bay zanmi nou. E m ap di nou anpil mèsi zanmi m yo osi ki te pran tan pou te pataje videyo m yo, ki te gade yo tou, paske lè ou gade videyo m, se sipòte sipòte m, paske a chak fwa ou gade videyo an, e view an ogmante, e view per minute, watch time per minute lan ogmante. Menm si ou gade yon videyo deja, ou kapab rejwe videyo, nenpòt lòt videyo ankò nan telefòn ou, konsa w ap ka ede m, w ap ka ede m, ok? E ou menm tou, e zanmi m, zanmi mwen, non, fò m ta di sa. Mwen genyen fanmi m ki te voye l ba zanmi yo, zanmi sa yo ki pa rekonèt mwen, ke m pa rekonèt tou, yo te sipòte m malgre tou. Mwen remèsye nou tout anpil. Mwen trè rekonesan, malgre m poko rive kote m dwe rive an, men m tèlman renmen nou sipòte, mwen di li nesesè e enpòtan pou m ta fè kout videyo sa, pou m remèsye nou tout pou sipò nou, pou tan nou tou, pou sakrifis lan, e Bondye ap rekonpanse nou tout. Se yon byen nou fè pou mwen, Bondye ap rekonpanse nou tout pou sa nou fè pou mwen an, ok? And favè ke mwen kapab kontinye mande nou, e menm si ou gentan gade videyo an deja, ou kapab kite videyo an jwe sou telefòn ou, sa ap trè itil mwen, ou konprann? Ou kite l jwe sou telefòn ou, oubyen sou òdinatè ou kite l jwe, se tankou watch time nan, menm si ou ta retounen gade l plizyè fwa, YouTube konte sa. Mwen pa konnen, yeah, YouTube konte sa. E ou kapab pataje l sou Facebook tou, yon lòt moun, li ka itil yon lòt moun, ou konprann? Li ka itil yon lòt moun. E ou kapab pataje l tou sou stati WhatsApp ou, bay yon zanmi ou, bay yon fanmi ou ki kapab benefisye videyo sa. Men mèsi anpil, mèsi anpil, guys. Mwen trè rekonesan e m ap kontinye rekonesan anvè nou menm. E lè Bondye ansanm avèk nou ta fè m rive nan 1000 abone sa avèk 4000 watch time pa minit lan, e m ap fè yon giveaway, yon ti sipriz. M p ap ka bay tout moun sipriz, se tankou ka gen yon moun ki genyen l, tankou se yon prim, nenpòt kèl moun ka genyen l. Sa se lè m rive 1000 abone. M nan 88, m poko menm nan 100. Men m pa gen pwoblèm, m trè rekonesan paske mwen se pa la m te ye. Mwen kwè m kapab genyen 3 mwa oubyen 4 mwa depi m ouvri paj chanèl YouTube lan. Pou 3 premye mwa yo oubyen 2 premye mwa yo, mwen pa t tèlman motive. M te fè chanèl lan, m mete l la, m fè yon videyo jis pou l te kapab devni live. Apre sa, parese te vin pran m. Se lè m wè tout moun kòmanse ap bay chanèl YouTube yo enpòtans, epi m vin raple m ke m gon chanèl YouTube la, epi m rebalanse, bon, nan 30 jou, nan yon mwa kèlke jou m kapab di, lè m kòmanse ap fè videyo poste, epi pataje l, epi m te nan 5 a 11 abone, epi nan yon mwa, Nan yon mwa, epi li vole nan 88 lan. Nan yon mwa kèlke jou, li vole nan 88 abone. Paske m ap pataje l, epi nou menm tou, nou gade l, epi nou pataje l tou. Mwen apresye sa anpil. Mèsi anpil. Se pou Bondye kontinye beni w. E nenpòt moun ki te sipòte m, nenpòt lè w bezwen sipò, Bondye ap ba ou l. Epi depi m ka bay sipò pa m tou, nan fason ke m kapab, e m ap ba li l, paske m se yon moun ki trè rekonesan. E ou konprann? M se yon moun ki trè rekonesan, e sa ou fè pou mwen an tou, Bondye ap rekonpanse ou li. Se benediksyon sa m mande pou moun ki sipòte m yo, ki te gade videyo an, ki te pataje l. Pa bliye tou lè w gade videyo an, ou kapab like li. Yeah, ou kapab j'aime videyo an, oubyen like li, e pataje l, ou ka kite yon ti kòmantè. Ou ka kite yon ti kòmantè, ou konprann, kite yon ti kòmantè, epi pataje l ak kèk zanmi w, fanmi w, oubyen kite l jwe sou cellphone ou, oubyen sou òdinatè w, konsa ou ka kontinye sipòte m, paske avè se nou menm ki pou ede m avanse, you know, se nou menm. Pa gen chanèl YouTube san fan, san fan yo. So mwen bezwen nou, mwen bezwen nou pou nou sipòte m, menm jan nou te kòmanse fè l, mwen espere nou kontinye fè l pou mwen. E an retou, nenpòt lè tou, nou ta va bezwen kèk sipò tou, depi m kapab, depi l posib, e mwen trè rekonesan, e mwen toujou, mwen pa janm bliye lè moun rann mwen yon sèvis, e mwen toujou mèsi nan fason ke m kapab pou m retounen favè sa lè moun nan ta genyen bezwen l. Ankò, pa bliye pataje ti bout videyo sa pou tout moun yo kapab wè l, e pou yo kapab wè kòman m trè rekonesan pou sèvis nou, pou sakrifis nou. Donk, rete konsa, mwen renmen nou tout, men Bondye renmen nou plis.